Orijinalite stand nan, se ke premyè dam nan e nou menm tou, chak ane, a chak edisyon, nou inove. Inovasyon ane sa a, se te yon pi gwo espas, se te rann li pi gran, paske nou konnen ke pèp ayisyen an t ap tann kanaval li Pòtoprens, e pou rezon ke n konnen yo, te gen, prezidan Martelly te swete desantralize kanaval la. Donk la, finalman, wè kanaval la te vin fèt Pòtoprens, nou te vrèman atann a yon gwo afliyans, e se sa k fè vrèman nou te deja an dimansyon. W ap wè ke tay stand nan pi gran, stand medikal la pi gran. Epi, nou te agrandi pèsonèl la tou. Si w gen yon pi gwo espas, fò gen plis pèsonèl. Donk, an tou, nou te yon 60 moun ki t ap fè stand nan fonksyone. E te gen apeprè, te gen egzakteman 25 medsen e 22 enfimyè, 22 enfimyè, donk apeprè 47 enfimyè, donk rès la an pèsonèl non swanyan, donk pri bò 60 la. Donk, alò, orijinalite, alò, m ta pale de pwen pozitif, an deyò de aire de triage la w ap gade la, ki gen 12 kabann, dèyè m la, kote w ap wè youn nan, gen yon vit la ki kase, eksetera. Enben, yè nan ensidan an, nan dram nan, jisteman, sa te rive. Men gen 3 kabann, se pou swen avanse. Epi gen yon sal akote a menm ki gen, ki ka pou de premye jès, premye jès chirijikal, eksetera. Donk nou gen yon kapasite maksimal de 16 li. Wè. E jisteman, pa egzanp, malgre tout dispozisyon ke nou te pran, malgre tout bagay sa yo, nou te rapidman depase pa lèzevènman, paske ou te wè bagay yo, e nou ka pale omwen de plis de prèske 100 pasaj kareman lè dram nan sou stand nan. E nou fè 75 pasaj sou stand nan ane sa a, ane dènyè nou te fè 115 premye jou a. E se esansyèlman pou 80 pousan ladan yo, se de moun ki, ou konn wè lè w ap pran près nan foul la, ou manke è, eksetera, eksetera. Oubyen de moun ki fè de kriz dangwas nan foul la, ke yo evakye. Donk, yo vin la, li trè fasilman, yo stabilize yo, rekonfòte moun nan, si l swaf, eksetera. Defwa, moun nan mouye, l tranpe, nou ba l yon mayo, nou rechofe l, eksetera, nou pale avè l, epi tout bagay antre nan lòd. Apre, se de ka de blesi, wè, tèt kase, gen moun ki konnen gen de tèt, anfen, gen de moun mal entansyone ki vin kanmenm avèk de jilèt bouyi, de bagay konsa, oubyen yo vin pike moun, de bagay konsa. Men se esansyèlman bagay sa yo ke n abityèlman n abitye resanse. E li te, sa k te, sa te, tandans lan, kanaval sa te, patikilarite li, se te vrèman yon kanaval ki te gen mwens vyolans, il faut le reconnaître. E premye jou a, 75, e te gen 75 pasaj, e m ka di w vrèman te gen apeprè yon trantèn de blese, moun ke nou te oblije sitire. Se yon gwo bagay, wè. Menm si mwen pèsonèlman, e jan m renmen repete l, m ta swete ke menm lè w wè nou pran tout dispozisyon sa yo, bon, ann kite gwo ensidan k pase yè a, men m ta swete ke estatistik yo zewo, ou wè sa m vle di w, yon tèt kase se yon tèt de two, yon moun ki pike, yon moun ki pran yon kout boutèy, yon moun ki pran yon kout jilèt bouyi, se yon moun de two. Fò n rive yon lè pou gen zewo blese, zewo atak sa yo nan kanaval. Bon, sa se rèv la, men fò n rive a sa. Nou t ap pale avèk premyè dam nan de enpòtans stand sa a, paske nou ret kwè ke, m pa konnen, se yon gwo plis li vin ye nan kanaval la, e n panse ke pèp ayisyen an idantifye l e akeyi plis sa nan kanaval la, ki pase l ditilite l, paske vrèman, chak ane, e avèk nan diferan edisyon yo, estatistik yo ale crescendo, wè, toujou gen plis moun ki itilize sèvis stand sa a. Donk, pou mwen, alò, m panse ke vrèman, li vin yon tradisyon kounye an, m pa kwè ke kanaval ayisyen an ka pase l nan yon stand medikal li gen yon anplè konsa. Sa a se yon gran plis ke administrasyon Martelly a pote nan kanaval la. E sesi, m panse, nan enterè pèp ayisyen an a jamè. Paske vrèman, okontrè, se de inisyativ konsa pou n ta ranfòse. Men sa, nou pa ka pèdi aki sa a. Wè, paske, byen si, alò, pèsonèlman, lè m wè premye moun yo ap rive la, m te panse ke l t ap, anfen, sa pa etone m ke gen de gwoup mizikal ki abitye pase deja ki bò 30, 20, 30, 40 moun, pou mwen se te menm bagay la, wè. Epi lè m kòmanse gade, epi rapidman, epi m wè ke se te brile, m wè ke patoloji yo te diferan. Donk la, epi rapidman nou vin gen enfòmasyon an tou ke se, pa bliye li pa twò lwen avèk stann nan tou, sa k pase a. Nou vin gen enfòmasyon an e nou vin wè ke anplè a, bagay la te vrèman demezire, ke bagay la te bokou pli grav ke sa nou te panse a. Nou te pare pou sa e onètman, an ka de brûlure, esansyèlman se idrate moun nan le plis posib, epi gen de seri de egzamen, elektwokardyogram, wè, bilan renal, anfen, de bagay konsa pou fè. Nou pa gen egzamen laboratwa sou plas, men rapidman nou gen posibilite sonde moun nan, mete yon sonde irinè e fè yon ECG, menm sou stann nan menm. Tout sa yo se de bagay ki te posib. Men m gen yon rezèv kanmenm sou sa m ap di w la, paske onètman, nan konferans de près maten an, konsènan koz aksidan an, e m panse ke gen de pi devan, gouvèneman pral pote yon repons ofisyèl a sa k pase a. Men, se pa, nou pa gen inanimite otou de elektrokisyon an. Paske nou klè ke gen brûlure, men nou poko, ou wè sa m vle di w la, ann kite ankèt ekspè yo pale de veritab koz la. Gen dwa gen elektrokisyon tou, men nou plis wè nan ka nou te objektive nou menm sou stann medikal la, nou wè anpil ka de brûlure pito. Donk n ap di l konsa toujou e n ap kite ekspè yo pote presizyon sou koz dram sa. Panse l pa lwen yon santèn de moun ki tranzite la. Nou menm sou stann nan medikal lan, nou objektive yon 11 desè. Wè. E yon senkantèn de, alò, yon santèn de pasaj, wè, donk 11 desè. Mentnan, bilan konsolide a, maten an nan konferans de près la, se sa ke ki te sòti, chif ofisyèl la, se 16 desè e 78 blese. Vwala. Donk, kounye a. Alò, men 78 viktim, ann di l konsa. Gen omwen lamwatye ki te choke emosyonèlman, ki pa t vrèman gen okenn rapò avèk, alò, m pa ka di okenn rapò, ki pa t touche fizikman pa bagay la, men se plito yon chòk emosyonèl. Moun sa yo se rasire yo e evakye yo. E menm nan swivi, e nan referans yo, paske sa pase ozanviwon de 3 zè mwen, eksetera. Eben, 2 zèdtan aprè, alò, se yon, fò m di w sa, mò ap ensiste sou stann medikal lan. Li gen tout enpòtans li. Vrèman, m panse ke definitivman, enpòtans li pa gen a pwouve ankò. Men, m tyen a, m ap sezi opòtinite w, mikwo w, pou m felisite e atire atansyon sou tout rezo a k te mache. Se pa t nou menm sèlman ki te pote repons lan. Ou te gen tout pòs mediko avanse yo, wè, ke Lakwa Wouj, ke Direksyon Pwoteksyon Sivil avèk MSPP te pote. E rezo anbilansye a, don tout patenè sa yo m sot site a, plis OAVCT e plis OFATMA. Se tout Lapolis Nasyonal Dayiti ki fè yon gwo travay, paske m pa konn si w gade sa k pase la. Wout rapidman, gon koulwa de sekirite ki etabli, lapolis ede nou fè l. Rapidman, toutafè, rapidman ou wè rezo anbilans lan mache la. Donk se te yon rezo de plis d'une vingtaine d'ambulances, de tout, de miltidisiplinè, wè, te gen Kwa Wouj, te gen DPC, te gen OFATMA, te gen OAVCT, e bien sûr le Centre Ambulancier National du MSPP. Tout moun sa yo reponn de fason senkwòn, wè, medsen, enfimyè, enfimye, e benevòl, wè, tankou nou menm tou dayè, ki vin la e ki natirèlman pote soutyen yo, vin kontribye, vin prete lamen fòt. Vrèman, se te yon bèl egzanp de solidarite e vrèman n ap sezi ankò yon fwa opòtinite sa pou n salye yo e pou koudmen sa, patriyotik sa.